Hi guys, bonjou bonswa, byenveni sou chanèl Manni Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou m ka montre w 2 sekrè sou WhatsApp ke w pa t konnen. Si se premye fwa ke w chans tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante epi kite yon like. Bò isi a nou fè videyo pou n montre w kòman pou fè kòb avèk aplikasyon yo, avèk kèk bagay ou pa t konnen de WhatsApp. Nou pral antre nan videyo a. Ann ale. Premye sekrè a, moute sou yon paj yon moun. Epi ou prale anba nan 3 ti ba ki sou kote a, sou dwat, epi wap gade wè YouTube pou nouvo sekrè a. Wap klike sou YouTube. Apre sa, wap inyore sa, wap klike sou inyore. Wap tounen klike sou YouTube ankò, epi wap asepte. Epi la, si w bezwen, pa egzanp, ou bezwen voye yon videyo ba yon moun, yon videyo ou fè sou YouTube ba yon moun, wap sèlman klike sou li. Nan ba de rechèch la, wap tape videyo a. Lè w fin tape tit videyo a epi ou voye, wap jwenn videyo a ap moute. Jan w ka wè la videyo sa moute. Lè videyo a moute, wap klike, wap sèlman klike mo sou li, epi l ap tou parèt la. Si w ta bezwen pataje l ba yon moun sou WhatsApp, se byen fasil, ou pap bezwen ale sou YouTube pou fè sa. Moun nan pap bezwen ale sou YouTube pou l gade videyo w la. Sèlman ou fin voye l ba li a la. Pa egzanp, m pral eseye play li pou wè. Wap sèlman klike sou li. Epi videyo a play. Moun nan pap bezwen ale sou YouTube pou ki li gade videyo w la. Se konsa pou voye yon videyo ou gen sou YouTube ba yon moun san ke ou pa ale sou YouTube. Byen fasil. M prale pou dezyèm sekrè a. Wap klike sou foto pwofil ou, wap prale nan paramèt, setting, se nan anglè. Apre sa, wap prale nan privacy. L ap se, m kwè se prive konsa. Apre sa, ou prale nan foto pwofil. Wè sou li sou everyone, sa vle di tout moun ap ka wè foto pwofil ou. Men si w bezwen fè se chwazi yon moun sèlman ki pou wè ki foto w met sou pwofil ou. Pa egzanp, ou klike sou My Contact, epi w ap chèche, w ap seleksyone yon moun ou vle ki pou wè pwofil ou. Pa egzanp, m ap chèche yon kontak pou m wè, pou m seleksyone moun sa sèlman ki pou wè pwofil mwen. Menm si m met foto sou pwofil mwen, se sèl moun sa k ap ka gade foto m nan. Ban m chwazi yon moun. M klike sou kontak sa. Wi, m seleksyone l. Epi m sou ti V sa, epi m voye l ale. Sa w tande a la, se sèl moun sa k ap ka wè foto ki sou pwofil mwen an. Lòt moun yo, apre m pa gen pwofil. Menm jan w wè kontak moun sa parèt la san pwofil la, e konsa, pa m nan ap parèt pou lòt moun yo. Se meyè fason pou kache foto pwofil ou pou moun pa wè l. Si se premye fwa w te gen chans tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante, n ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw!